Aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive pwisans ou nan mwen. Aktive pwisans ou, aktive pwisans ou, aktive. Mesye. M pa santi bagay se mesye. Epi, menm pran kouran, sa k ap pase konsa? M pa konprann bagay sa non, sa fè m ak yon bagay. Mesye. Mwen la, mesye, si m pa lage l atè la, mesye, menm pran dife nèt, mesye. La, de tout fason, m p ap bay vag non. Fò m jwenn rezilta kanmenm. Mesye, m pa konprann bagay sa non. Sa, sa ban m pwoblèm anpil. De tout fason, Elena! Kòman? Non, non, tèlman. Papa pastè pitit. Oh, Jezi. Ay, cheri, m manke. Mwen m son nèg pitit, mwen pa ka mache, non. M pa ka mache, mwen m son nèg. Men cheri, bon, men bagay la, li rete mal. Paske ou konnen pastè a, se gran frè m li ye, malgre nou pa menm papa. Se menm manman nou ye, men bagay la li rete mal. Paske pastè a gen papa l ki mouri, anpi plis anplis ankò timoun li yo, yo malad ankò. Ki pwoblèm sa? Non, ou konnen cheri, nan lavi a gen sa. Kòm se granmoun nan menm, li te koumanse granmoun, lè l rive Bondye pran l. Men antoulèka tou ou konnen èdmi an se yon èdmi ki frekan anpil. Kounye a men sa n ap fè. N ap mete nou anfòm nan Jezi. N ap kenbe fèm avè pastè a pou nou ede l priye avè timoun yo. Paske se nou k pou gen batay la. Èdmi an pa ka gen batay la non. Men sa n ap fè, men sa n ap fè. Bon, men nou pral ba li 3 jou jèn, vèy de nwi, epi pou nou ranpli l ak fòs. Wi, se sa, se sa. Ou konprann? Pou pastè a mete plis konfyans li nan Bondye. Ou konprann? Bon, men paske si pastè a gen papa li mouri, epi mwen met timoun yo ankò ki malad, ki bagay sa? Non, cheri, ou konnen, depi ènmi. Oh! Hey! Mesye, m sezi wi. M sot nan antèman mezanmi. Gade kijan moun yo dezole pou yon afè lanmò, gad jan yo dezole. Gade wè, yo fenk kare dezole. Paske wè mwen menm, fòk mwen jodi a fòk mwen fini ansanm avè yo. Bon m fon parèt lakay la pou m gade pou m wè si tifi a fin fè travay la. Jodi a gade m ap fini ansanm avè yo mwen menm. moun nan mesye. Lè w deyò ou panse w ap viv anfòm epi ou gon yon ta de nouvèl w ap resevwa. M resevwa yon apèl di ke lepè a tonbe. M pa konprann kot bagay sa yo soti non. Antouka, e se Bondye k bay, Bondye k pran. De tout fason, fin depanse yon sòm de lajan, nou voye l ale. Alò nou menm nou pa konn sa k gen pou vin pou nou. Men yo konn tout bagay. Madan pastè li menm, li rete la nan yon afè levanjil, levanjil. Li gen yon ti pitit la toutan sou do, sou do, kage sou do, ap fè radòt. Epi, gade otrejou la, m ale la, m al regle yon piwèt pou li. Lè m rive, m wè, m wè pou m mete men m sou ti pitit la, pou m debouche yon boutèy. M pa konprann sa k pase a, m wè men m pran yon ta de dife, yon vye bagay, yon poud m pase nan men mwen pou bay. Alòs, de tout fason, fò madan pastè veye kò li. Moun sa yo, m pa kwè yo levanjil vre. Ay levanjil m tande y ap pale a, yo sanble pi dyab pase m toujou. Si yo pa t pi dyab pase mwen, m ta sipoze vin fè sa m te vin fè a. Antouka, pral gade pou n wè sa n ka fè. Men yon w ap sèvi Bondye an verite. Gade li pase nan madanm, li pase nan pitit pou wè kote lafwa w ye. Men o non de Jezi, m konnen viktwa se pou nou, se pou pastè nou. E timoun yo ap leve o non de Jezi pou pastè ap remarye grandè Bondye. Ènmi an pèdi batay. Li gentan pèdi, e pa y ap non. Li gentan pèdi batay o non de Jezi. Konfye nan Bondye. An ban, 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 mesye, men nou vini, men bon, men priye, men nou potko priye non. An nou priye non, nou fè ti priye non. Nou priye monchè. Nou priye. Oh, an nou priye pou nou remèsye mèt la, ba wi. Mesye, ban kenbe men, ban kenbe men ansanm. Nou priye mèt la. Dye twa fwa sen an Jezi Kris, Yawe nan syèl yo. Ou menm ki kòmansman, ou menm ki finisman. Seyè, nou te sòti, nou t al nan antèman papa pastè. Nou te mache nan ri moto, ri machin, ou pa kite okenn aksidan te rive. Ebyen Senyè, nou retounen nan mezon an, kote nou t ap fè ti pale, men nou potko priye. Ebyen Senyè, nou apwoche, nou mande w tanpri, ou va touche nou. E baraj sa ki kanpe devan fòs, devan fas pastè a, ke nou deklare ak le san de Jezi, pouvwa ki nan syèl la, ke l desann sou pastè a. Tout lapenn ki te anndan pastè a, ke nou deklare lapenn sa yo ke yo ale. Pouvwa Bondye manifeste nan pastè a. E konsa li ka ranpòte viktwa dan le non de Jezi. Amen. Mèsi. Ouh Alelouya Wouy Men solèy Jezi Humm Bon si solèy la cho konsa e lanfè a kòman lap ye menm Dayè bib la gentan esplike nou kòman lanfè a pral ye Sa fè ke nou menm antanke sèvitè de Dye nap batay yon fason pou nou pa antre nan lanfè. Desizyon nou, vle ou pa, wout nou se pou le paradi, le paradi etènèl. E de tout lè fason tou, konba pa m pa piti non, konba pa m pa piti. Gade men papa madanm mwen apèn sot mouri la, gade valè lajan m sot depanse. Gade lajan non m depanse la. Waw, bon men pitit mwen ankò malad ankò. Kisa m ap fè Bondye? Posiblite m pa gen. Men de tout lè fason, m konnen moun k ap mache ak Jezi pa ka sòti wont. Moun k ap mache ak Jezi pa ka pèdi batay. Sa k fè ke, an depi de tout bagay, m ap avanse. M ap avanse. Menm si m te ret kanpe poukont mwen sou chemen an, m ap avanse. M konnen Jezi p ap kite m poukont mwen. Jodi a la, kantmenm, nan kèlkeswa youn nan yo menm mwen kwaze jodi a, m ap pran l kantmenm. Konprann? E bòpè pastè a mouri. Yo sot depanse. M konnen depi yo sot depanse konsa, yo nan tristès, yo p ap ka lapriyè. Jodi a depi m kwaze avè yo, m konnen konba a se pou mwen. Si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons. Avec lui dans les cieux. Si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui dans les cieux. Wè kantik sa k monte anndan m nan, li pa monte pou granmesi non. Li monte pou yon rezon kanmenm. A pa misye k ap vin la? Ah. Oh, sa se Jak Sou Bwa, wi. Sa fè lontan, hein. Depi aprè lè m te fin rankontre w la, m pa janm wè w ankò. Ah, ou konnen, ou pa yo. Ok. Monchè, sa fè anpil tan e m pa janm rankontre w. Mwen, m t ap bat pou m te rankontre w yon dezyèm fwa ankò, men m kontan paske m wè w koulye a, m wè w sonje fason m te di w la. Ou genlè wè l bon pou ou paske m wè w sonje yon lòt jan. Ah wi, ou konnen. E rezon ki fè mwen la, papa mwen te mouri, epi sitiyasyon mwen rele m epi mwen te jis vini pou m te kapab fè antèman an. Bon, sa l te genyen menm? Pati andeyò, epi pou l te vini lakay lan, epi yon machin ki frape li, e se konsa li. Men kòman moun sa rele? Oh, Pè Andre. Pè Andre, Pè Andre, Pè Andre, Pè Andre. Men ki kote l te mouri menm? Pandan l ap soti andeyò epi machin frape li. E Pè Andre, bon se mwen k te rele madan pastè, se mwen k te jwenn pandan m te nan patwouj, yo rele m yo di m gon antèman e gon moun ki fè yon aksidan epi m te parèt menm kote a epi m te rele madan pastè men se sèl nimewo madan pastè m te jwenn nan fèt. Monchè chèf la pou byen di w, se yon lepè ki te vrèman enpòtan anpil pou mwen, men li oblije ale, li pa ta kapab e nou pa t kapab pa fè sa la. Mwen, lè ke mwen resevwa nouvèl lan, kote lepè a te arive tonbe, epi se Bondye li menm ki toujou kapab fè. E li te vini avè nou, pa kreyatè nou, men nou menm. Nou pa ka desitirè tout sa k fèt, tout sa k fèt. Se pou yon rezon youn pou lòt. Men mwen menm sa m gen dwa pa konnen. Men pou yon pwen detèmine, Bondye ki konnen sa k fèt la. Antouka, kite sa. Bondye beni w sèvitè. Bondye beni w. Oh mezanmi Bondye wap pale konsa Bondye beni w. Ebyen sak pase son on moun on moun gen on moun tèt pa dwat. Tèt pa dwat wap gentan konnen. Kote w prale wap gentan konnen tèt pa dwat. Sak pase menm? Kisa pale tèt pa dwat. Wap konnen. Kisak pase sèvitè m sou wout mwen ou sou wout ou. Ou paka bare m sou chemen m. Son enben gen dwa son moun fou mezanmi. Anben ou pat konnen m. Oh Banm pase mesye pou m kapab ale. Non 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 la non la non. Kisak pase? Non la. Kisak pase men kisa nou genyen ki pwoblèm ou menm? Bon pase m sou wout mwen ou sou wout ou. Èske w la? Se evanjelize m sot evanjelize. Donk m vin fè rankont avèk ou la. M pa konnen sak genyen èske son moun ki gen pwoblèm ke ou ye èske tèt ou pa dwat sak pase? Anben wap konnen. E kounya wap konnen a kiyès ou. A kiyès m kontre? A kiyès ou kontre? Se mwen yo rele Malolo a. Kiyès ki Malolo a? Mwen k Malolo a, bòkò Malolo. Bòkò Malolo? Se mwen, bòkò Malolo. An, se ou menm yo rele bòkò Malolo k ap bay pwoblèm nan zòn nan? K ap bay pwoblèm. Mwen menm menm k ap bay pwoblèm. M bare w anlè, m pa pran w. M bare w atè, m pa tann. M tann pou ou atè, ou pase m pa menm wè w. Men jodi a nou rankontre fas pou fas. Wi sèvitè, nou kontre fas pou fas, kisa k genyen? Bon, m tande pale de ou deja. Enben jodi a nou konte fas pou fas n ap mennen konba a fas a fas. W ap di fas a fas, ou fèk sot antere yon moun la, ou gen fòs. E jodi a la nou kontre. Pa gen fòs, pa gen fòs. Sèvitè, fòs sa pa nan kò fizik la l chita non. Se nan relasyon m ak Bondye. Ou menm se dyab, gwo dyab yo w ap sèvi. Ou panse ke gwo dyab, hein, gwo dyab ka fè w rive, ka fè w reyalize sa w ta dwe reyalize. Non, dyab mwen, dyab mwen ka frape w. Men mwen menm avèk Bondye m nan, m ap viktorye sou gade. Jodi a, se ou menm ki pou met ajenou devan m. Pou met ajenou devan m pou konvèti avèk pouvwa Bondye mete anndan m nan. Ajenou. Èske w la? Enben jodi a, m tande pale de bòkò malolo. Enben se jodi a ou pral wè kisa k pastè ki monte a anndan Jezi Kris. Monchè Jacques Choubra e m kontan wè w wi menn e m pat konn sa paske m pat konn si se te papa w men m bezwen wè w pou nou ka pale souvan paske dosye a nan men m pou m ka arive jwenn lòt dokiman yo ou tande wa tcheke m nan biwo m epi pou nou ka pale tande salye sè w pou mwen di l m pa bliye l m ap rele l tande. Mesye. Bagay sa mande reflechi wi. E m chonje m te kwaze avèk nonm bout baton sa. Epi kounye a la men l fè m konnen li te rele madan pastè. Antouka, m sonje m te bay misye yon fo non. M di misye m rele Chachou-Bwa. De tout fason, e l ap chache flanm. E se avè m li toujou kwaze. De tout fason, pa gen pwoblèm, m pwale, men misye ap fèk kòmanse ap pran pawòl. Waw! Patnè sa m ta sipoze arete l wi. Men, m pral met ti gaz, paske m kwè madan pastè se yon sèl, yon sèl frè l genyen. Men se misye t banm misye ap banm manti misye pa rele konsa misye pa rele Jak Choubwa m bezwen w ak madan pastè poul banm non sil gen 2 frè paske map chache ti frantz misye dim li rele Jak Choubwa e m konnen misye pa gen 2 2 pitit gason map tounen pou li. Ooh Jezi papa humm hey Bondye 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 pwoblèm men kounya la lepè a fin antere papa madan pastè fin antere men kounya Monica ankò byen mal ankò kouche pa janm leve pa janm bwè anyen pa janm manje l pa janm fè anyen hey sa kap pase konsa mesye jan pastè sa lapriyè janm konnen pastè lapriyè seyè Bondye. Mwen antoulèka, m pa ka fè anyen pou yo. M pa ka fè anyen pou yo, m pa gen lajan, m pa ka fè anyen pou yo. Sèlman sa m ka fè pou yo, se ede yo nan lapriyè. Apre de sa, m pa ka fè anyen pou yo ankò. Antoulèka. Ah! Pran misye sa m pa wè. Pran misye m pa wè. Le sang de Jésus pur. Le sang de Jésus pur. Le sang de Jésus pur. Oh! E pa bòkò Malolo ale sou mwen? Gade bòkò Malolo disparèt. Hey! Tèt chaje. Enben pa gen pwoblèm, vwa devan pwisans Bondye ou pa ka kanpe. Se sèl sèvitè Bondye pou toujou ranpòte laviktwa. Fòs e.